la nou tounen. Oh, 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 sa k pase? Gade yon istwa, gad gran bòs mwen, mesye. Se pa nou pa wè menm, men. A bon a pye, sa k pase menm? Ah, ou konnen, men, gon aksyon k pase, men. Sa w konn pa de afè. Misye sezi lisans mwen, li di avan li resi ban m tout bagay sa yo, men fò l wè kijan m ap mennen vi a, wi, vi dezòd, vi banbòch m ap mennen, men. Pa ti bagay non. Achè, gade, gade, bon, m t ap dòmi, m ta reve m ap mache a pye, m t ap sote, m t ap di gran bòs mwen pa ka nan bagay sa. Men, mwen pa mache a pye. Non, men kounya, non, lè w di sa, e menm jan nou vin ye kounya. Bon, m pa konn kilè m ka rejwenn bagay sa yo ankò. Ah, monchè, mèt prezan, yo pa ka lage w. Ou konn granmoun yo, sitou ou papa w, ou konnen toujou. Misye ap di bagay, pale pit bagay, ou pa vle ban m bagay sa yo, fò l gade kijan m ye anvan. O granmoun yo ap pote m plent, ou m ap fè vye bagay nan lari a, mwen ap viv, misye fè sesi, sela, lòt bò, a goch. Ah bon, ou pa di misye ou pa ede jan w ap ye, se jan nou ye a, nou pa ka. Ou konnen, misye fèt sou yon tan, m fèt sou yon tan, misye pa janm konprann la. Vye tan sa toujou gen sistèm sa vre, papa. Men, kisa n ap fè nou menm? Se pou lè gwòg nou pran plezi nou. Bon, mouri m pral mouri. Kisa ki gaspiye tout sa gen. Monchè, zo la papa. Se vre, nou gen bagay pou n pale, men. Non, monchè. Ou lage m nan blòk la, pa janm wè w menm. Gen aktivite k ap jere. Medam. Se pa anyen non, nou te wè w pa t al lekòl maten an, nou te pase wè kòman w ye, kòm nou te wè w okipe, nou te oblije retounen. Nou kwè sa? Nou kwè sa. E sa nou te vin fè yo, nou pa rete. Nou ale. Sezi sèlman, men nou pa M ap bat pou m al pase manman an may pou m jere ti kòb ti nèg la. Etan non, mwen menm k ap met may, m gentan konnen m pral bay manman an fè zay sou li pou m ka jere ti nèg la. Poutan li pa al lekòl pou l ka vin la ti nèg la te konn pran nan la. Ta sanble l gentan renmen avè l wi, men Naïka t ap pase anpil wi. Oh, tonnè, mwen m tonnè boule m fò m pran ti tèt sa la. M poko konn kote l pran la. Fò nou fè yon fason wi. N ap degaje nou, jèt la nou prale. Ou gentan mennen yo ale a? Sa yo te vin fè la menm? M pa konnen non, jan w wè yo la, konsa m wè yo. E a timoun yo konte? Mwen pral vini, m prale. M byen kontan wè w. Ok. Kouvri kèk bwa? Ak pase wi, mesye n chanje baz? Ou konnen mesye, met bwa timoun ap pale nan tèt nou menm. Mesye sa l ye, ou konnen. Granmoun nan sot bon ti pèso pou nèg la papa. Bon konnen sa e san l ye, e anemi, men de m pa jwenn li m anemi, m gentan plenn la. Konnen m bwè ti gwòg mwen anpil. Ou al twò fò. Ou pa achte gwòg, ou wè granmoun k ap voye kòb pou ou, men w ap pran gwo gòje sa. Enben, e matant mwen, e matant mwen ki voye kòb la. Yo, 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 ann pale bagay serye menm. Ti fanm nan di w te pran nimewo a. Ban m nouvèl de sa k tonbe non menm. Monchè! M pa rèd kou pikèt bwa, m pa fen kou bouke. M tou di w sa davans. Mezanmi men yo di m pitit lan se lakay lan l ap desann. Kisa pou m fè la? M pral degaje m pou m resevwa l? E sa pou m fè? M ap resevwa l. Pa gen moun k al lekòl la. Fò m degaje m al pran bagay. Oh, manman, oh, Naïka, kilè ou pa t al lekòl? M te ale wi, gon pwofesè k pa vini. Fè m gentan vini, yon pwofesè k pa vini. E m ap tchwe kò m tande m fè w bagay pou Naïka. M grangou anpil vre manman. Ou grangou anpil vre, kote sa w te, kote sa w te gen pou t al lekòl maten an wè? M pa ka fè anyen pou mwen. M pral dekabse manman menm deja manman, bon se devwa m. Konnen m pral travay la pou m ap tou fè sa. Eh, ban m tou di w sa doutsman, ou pa konnen Chesky ki pou l vini la? Ki Chesky? Laura. Pitit frè m nan! Ah, kouzin mwen an? Egzakteman, li gen pou l vin la wi. Vrèman? Yeah, La l ap desann? Yeah, fòm se la l ap desann. Ou kontan? Mhm. Ebyen ok. M ap vini pit mwen. Ebyen ok. M tou di w sa davans frè m. M p ap ba w manti, Oh, mesye, mesye, mesye. Gade, gade, gade. Dat m pa wè w, monchè, ah. Mesye, apa nou ban m vag, sa k pase? E pa vre, monchè, nou pa ba w vag. Ou pa janm tcheke nou nan baz, men. Mesye, pa gen zanmi ankò. E pa vre, monchè. Bon bagay ou gen la. Pa al fò, pa al fò, monchè. Ou fèk parèt, monchè. Oh, ah. Ebyen, ok. Monchè, ok. Monchè, mwen vin jwenn nou an plèn konvèsasyon. M ka ba nou istwa byen, ban m mitan, ban m mitan, ban m mitan. Monchè, mwen pa t la. Mesye, wè la m pran mitan pou m ba nou istwa. E m pa dakò, si m ap ba w bagay la nan asyèt, pa pare m. Kidonk pa entèwonp mwen. Ou pa t la. On fanm nou kwaze pandan men n ap bwè pil gwòg nou la. Manzè pase men nou. Sa anfòm! Mwen rele fi a. M al kay fi a. Bon, ou pa t konn pati sa, non. An, ou gentan al kay fi a menm? Pa mande m kont, monchè. Manzè rele m pou m rive lakay li, manman l pa la. O mwen menm, wi, lè m al kay fanm, mesye, se koko wa chòk dirèk. M al kay fi a, mesye, m tankou e pete vi. Ah, m tankou e tata. Menm pale m pa ka pale, non. Mwen menm, wi. Kòman w ye? M di w menn se ti kòman w ye. A mwen m ka pale a fi a menm. Epi, m gon lwil k ap desann nan figi m ki ka fri twa rejim bannann. Yo, ou pa panse menm. Ou pa menm konn kay moun nan, ou pa konn manman l, ou pa konn papa l. Bon, poko janm konnen. Pandan m chita, gen de ti Azireli a ki te nan wout la avè l tou. Ti, youn nan ti wouj yo, avèk sa ki t ap di, Oh, Naïka, men kote moun nou ta al pale a? Ti vi. Zo kòf figi manzè tankou e de bachi, menm moun fou dèyè legliz pa bezwen. Wè kiyès li kout. De medam yo vin. De medam yo vin parèt bap. Sa w fè? Monchè, ou pa menm bezwen mande m kont. Kisa yo te vin fè menm? Bon, monchè, m pa ka di w brother. M chita, m te tou deja bay lwil ki ka fri 3 rejim bannann. Vini medam yo vini an wouch. M mouri frèt. Gade, m gen lwil pou m vann avèk moun k ap fè gwo biznis. Bon, kijan w fè soti? Kijan w fè soti? Monchè, de medam yo parèt, m pa ka di w sa k pase ankò. Manzè leve, manzè pran de medam yo, l al pale avè yo deyò. Aprè sa antre m antre m wè manzè vin kote m, kounya m oblije mande l si m mennen azil zòt li yo ale. Manzè di m wi a. Mesye m p ap ban nou manti, m mal pase nèt. M ap ba w konsèy papa, pa pran chans sa ankò tande papa. Ki bagay pa pran chans sa? Epi avantaj manzè gen, e gwòg mwen k pa sou mwen. Epi baz m p ap ba w manti, kanape a gon jan l so, men m ap leve yon twa bagay. Yo, toujou ap fè zewo sa menm. Pa bliye mache sann. Depi w mache sann ou p ap di way non. Kokayin wi. Monchè, e kouzen m ou ye, pi gwo konsèy m te ka ba w la, pa pran chans sa ankò menn. Men monchè, ey, mesye, tout bagay la la. Fè fanm nan vin lakay ou pito men. Mesye, mwen renmen fi a anpil wi mesye, m sezi bagay sa. Ou renmen m pale m pa ka pale a fi a, mwen renmen fi a. Mwen renmen wi. Tèt misye gentan pete. Depi m jwenn, wè li, depi m jwenn medam yo se koko wa chòk dirèk, m di w. M pa ka fè koko a chamanzè non men. Mwen men madanm mwen mesye m pap ba nou manti men men mon pwojè anplis m pa ka ba nou. Fanm nan poko paw wap di madanm ou. Tande men, pandan wap di sa menm, m gon bagay m pral regle la tèlman enpòtan menm, m pa konnen, m prale m pa konnen nap pale oubyen nap wè menm. Men ou konnen fò m ale menn, paske nan moman an menn, nan moman an, moun m ap moute sèlman m frajil papa. Pa di, pa di, ah, fò n pale papa. Lè gen bagay serye k ap regle. Wi papa, fò n pale. Menm se ou k toujou ap kraze baz la papa. M pa konn kilè n ap wè non mesye, mwen menm. M pa espere w ankò. Ke zantray mwen. Ou menm, ou vin sou mwen papa, m bezwen w paske fò m fè yon pale avè w paske tèt ou pete menm. Ah, misye fin delala nèt. Misye pete wi. Bon nan menm menm. Yeah. E misye toujou ap kraze baz men nou pa moun sa, hein? Mwen m di m kòkò yo t lakay mwen m fè mwen. Sa pa m pran seye, kraze baz sèlman. Anvan m kite baz, anvan m kite baz. Granmoun yo toujou di bagay sa. W ap pran bay? Pa pran. Fè manman w voye kòb. Non monchè, bagay sa m fè manman. Kòman, kòman, kòman bagay te, kòman nou bo an te ye? Nayou? Kiyès? Kouzin ou. Oh my God! Kòman w ye? Oh baby, wow! Men medam, an nou sa pou nou kite nou. Yo, n ap wè talè. Ok, n ap tcheke m pita. Ou grandi wi. E pa menm mwen te, ou pa grandi. Sa ou ki bon ti fès. Jan w wè m nan la, la, Ou pa cho, ou wè l dezabiye w? Wi, kay la kouz. Li bèl. Ebyen, byen alò. Se ou, gad on lavi. Sa pou matant mwen mete m deyò nan kay la. Reziye m. Lavi a move sa. Manman papa m te la. Kounya m pa t ap konsa non. M t ap on lòt jan. Lavi pa mande sa. Reziye m. Premye plan an echwe wi. Nou ale nou wè Naïka avèk ti gason an, kisa nou ta sipoze fè la ankò? Bon pitit nou gon plan la wi.